Sa k ap fèt tout moun? M salye nou. E sa pral depan de lè w ap gade videyo oubyen w ap tande l, paske li gen dwa an fòma odyo sèlman. E ki sa m pral pale? M pral pale de reyalite yon moun k ap viv aletranje. Nòmalman, m pa wè pa ki sa m ta kòmanse, sensèman. Men, èske yon moun ki aletranje ap byen pase? Jan kèk moun ap fè deba, swa Ayiti, swa yon moun ki nan lòt anti, ki konsidere kèlkepa yon moun ki Ozetazini ap fè plis kòb oubyen ap byen pase, eksetera, jan nou kapab di l la. E m pral pale yon reyalite pou yon ti jèn, pou yon jèn ki swa Brezil oubyen ki Chili. E m ap kòmanse lè l fèt vini an. Ann pran egzanp, kankou mwen menm ki gentan gen 3 janvye, 3 premye janvye m pase isi a, sa vle di prèske 3 zan, m mèt di sa, ap viv deyò peyi m, deyò fanmi m, eksetera. Ann nou kòmanse lè w fèt vini nan yon peyi aletranje oubyen lè w fèt kite Ayiti, pa egzanp mwen menm. Lè w vini, si w pa gen moun ki resevwa w, omwen si w te gen yon kòb pòch, ou oblije pa yon moun menm si w pa t konnen l, pou l fè w dòmi yon kote epi pou ba l kòb, eksetera. Kòb la gen dwa fini, ou pa jwenn travay epi la, de la etan, moun nan pral kòmanse gade w mal nan yon sans paske isi, depi w pa gen kòb, ou prèske pa gen moun, pa gen zanmi, eksetera. E ann pran egzanp kounya, yon moun k ap travay 300 mil pèso, 350 mil pèso pa egzanp, yon moun ki ap etidye, pa egzanp, yon moun ki ap etidye, ki ap touche 300, 350 mil pèso. E pou moun ki nan inivèsite, ki Chili oubyen ki Brezil, gen dwa konn sa m ap pale a. E pou nan inivèsite yon peyi, yon peyi ki pa peyi w, lojikman, oubyen nòmalman, w ap soufri anpil. Paske imedyatman ou fin peye lekòl ou, e kòb ou ret nan men w lan, fò w peye kay, fò w peye, fò w achte manje, fò w peye bil yo, ou konprann, dlo, kouran, eksetera. Tout sa yo, wifi, eksetera. Tankou pa egzanp mwen menm, lè m fin peye inivèsite mwen, e m fin peye kay, m fin peye manje, e lojikman m prèske, kòman m te ka di sa? E m prèske pa rete anyen nan men m ankò. Ok? Nan sans sa fè m pale de sa, e m sonje yon lè, e gon demwazèl ki ekri m sou Facebook, men, nou zanmi, nou te zanmi, men pa zanmi kòmsi, kòman m te ka esplike sa? Depi m di yon moun bonjou, bonswa, m konsidere w kòm zanmi m. Kòm zanmi m, men ou pa zanmi zanmi m. Ou wè si w konprann sa m di w, ou pa zanmi m reyèlman. Men m konsidere w kòm zanmi. Paske se pa paske m ba w lanmen, m zanmi w. Se pa paske m ap dòmi nan menm kay avè w, m zanmi w. An brèf, se sa m vle di. Epi, li ekri m sou Facebook, epi li di m, Jeff, m wè w pa chanje, m wè ou rete jan w ye a, eksetera. Ou pa chanje, vizaj ou toujou rete menm jan, menm ti nèg nwa, menm ti bagay, eksetera. M pa janm wè yon tenis 50, 60 dola nan pye w, bagay sa yo. Ok, so. Epi, m pa fè repons, se te sou Facebook. Nòmalman, m son moun, anvan m fè yon repons, paske m son nèg m trè emosyonèl, oubyen, m pa konnen. M trè kòmsi awogan oubyen, ya. Brèf, m espere nou konprann sa m vle di a. Epi m pa fè l repons. Pandan m pa fè l repons lan, epi li ekri m ankò apre kèk 2 mwa, li ekri m ankò. Li di, Jeff, e m bezwen w. M di ok. M jis di ok. M di ok. Epi li di, m pral lekòl la, e inifòm mwen kay bòs, e m ap bezwen tan, m ap bezwen tan. Youn nan bagay m pa renmen nan moun, nan men moun ki sanse ap mande w yon bagay, li tou takse w. Li pa konnen si moun, nòmalman nou menm ki ap viv Chili, e m pa pale pou moun ki Brezil yo non, m ap pale pou moun ki Chili yo. Nou viv sou bidjè, ok? Nou konnen n ap depanse tan. Pafwa, kòb la, yo poko peye nou, kòb la fini. M pa konn si w konprann sa m vle di w la, kòmsi yo poko peye nou non. Nou gentan fè tout kalkil, kalkil nou wè nou kèt, n ap rete 10 dola ameriken, nou wè n ap rete nan kòb la. Se jis pou m di w ke bagay yo pa twò twò fasil pou nou vre. E vre nou, sensèman, nou miyò, nou miyò kèk moun, kèk moun Ayiti, paske bagay yo rèd pa bò lakay. Epi, demwazèl la di m sa, epi m di l, ok, pa gen pwoblèm. Men lojikman mwen menm, te pou pale m de edikasyon w, de sante w, m prèt pou m ede w. M prèt pou m fè yon sakrifis. Kòmsi, pa egzanp, si m te di, ok, m ap travay yon lè anplis, pou m ka, ok, si m voye yon 50 dola ba ou, ay, brèf. Men a sèt epòk, si m raple m, m potko antre nan inivèsite a, men m te nan ba lekòl, bagay klasik isi a, te refè klas, bagay lòbèy, bagay sa yo. Epi, li di m sa, m di ok, pa gen pwoblèm. M voye yon kòb ba li ke a sèt epòk, m pa janm voye kòb sa bay manman m ki fè m. M voye 155 dola ameriken ba li. Lè w voye 155 dola ameriken ba yon moun, ba yon moun ki Ayiti, moun ki Chili yo ka konprann sa m ap di a byen. Ou voye 155 dola ameriken ba yon moun, se kèlkepa. Kèlkepa yon gwo bagay ou fè, paske e Chili w ap viv, konprann? Brèf. E m pa di l, m pa di l, m pa di l sa, m pa raple l, se menm li menm ki te di m konsa, m pa janm met yon tenis nan pye m, m pa janm achte yon djakèt, pa egzanp, yon djakèt 50, 60 dola ameriken, djakèt m achte yo se djakèt 10 dola. Ou konprann? M pa t janm di l sa. M pa t janm di l se menm moun sa ou te di ki pa t met djakèt, ki pa t met tenis lan, se menm moun sa ki voye 150 dola ameriken ba ou a. M pa t fè l kalkil sa yo, m pa t di l tout bagay sa yo, èske w konprann? Sa m vle di w pa la, se pou m di w ke nòmalman, gen de moun k ap toujou panse de ou, men reyisi a, se ou menm ki pou konnen l. Chemen an, se ou k pou trase l, pa gen lòt moun k ap fè l pou ou, ok? Se ou menm ki pou trase l. Paske m konnen a chak soufrans, toujou gen yon ti siksè oubyen yon gran siksè ki dèyè soufrans la. Ok? Pa egzanp, mwen menm, aktyèlman la, kòmsi, jan m di nou an, m nan inivèsite, bagay sa yo, e lojikman, lè m fin peye inivèsite, m konn ap soufri. E sa fè, nòmalman, m gen de moun m ap remèsye espesyalman, ok, ki ede m, ki toujou ede m nan yon sans. E nèg sa yo, se konseye m yo ye, kèlkepa se konseye m, e kèlkepa si m di yo, e mesye, m fin peye lekòl la la, m pa gen kòb m peye bil non, m pa gen 40 dola ameriken la m peye bil la non, e nèg yo prèt pou yo ede m, ok. An palan de Sandro Pierrevil e Sadrack Désir. De nèg sa yo, mesye, m renmen nou anpil, I love you so much. E an palan de de nèg sa yo, e brèf, m ap trè brèf, m sonje m pèdi yon telefòn, epi m fè 2 semèn, 3 semèn, e m pa gen telefòn. Men, youn nan bagay ki atire atansyon m sou bagay telefòn sa, se ke m konprann Chili se koukout klere pou je w. Jan pwovèb la di, se koukout klere pou je w. Paske mwen ap kouri sou yon minit la, epi gade videyo a vin twò long sou mwen la non. Epi, fè 2 semèn, m ap kouri sou 3 semèn pa gen telefòn. E a sèt epòk, sensèman, de mesye sa yo te ka ede m. An palan de Sandro e Sadrack Désir. Nèg sa yo te ka ede m, men a sèt epòk, tou de nèg yo pa t gen telefòn. Sandro, e swa yo te vòlè telefòn li, si m pa twonpe mwen. Epi Sadrack Désir, m kwè li te, li gen iPhone, iPhone nan pa t ka pran chaj. Ok, malgre sa, malgre sa, Sadrack te gen yon telefòn, li prete mwen, yon telefòn li pa t sèvi avè l. Epi, chak kou m ap pale a moun, telefòn nan fèmen. Apre 3 semèn, m gen ap pale avè w la, telefòn nan fèmen. Men, sa t atire atansyon m nan sa, se paske, se pa bon telefòn nan pa bon non, se jès moun nan fè avè w la, ou konprann? Paske li di, m pa ka kite w atè non, baz. I love you so much, brother. Yeah, se pou m di nou, reyisi a, li depann de ou, pa gen lòt moun k ap fè l. Epi, lè m fin peye lekòl, fin peye bagay sa yo, se nèg sa yo ki konn ap ede m peye bil, etsetera. Pou m di w ke reyalite isi a, si w pa esplike yon moun li, yon moun ki Ayiti, ki Ayiti, e p ap konprann. Epi youn nan bagay m pa renmen moun fè m, brother. Tout aksè m nan, man. M still pa renmen sa, man. Yo, m pa renmen vre, man. Kòmsi ou vre mande m yon bagay ou tout aksè m. Ou pa konn bidjè m. Yo, man! Sa k gen la, brother? Yo, jere m 50 dola non. Mwa sa, m ap bezwen li. Bagay yo pa fèt konsa, brother, man. Nou menm Chili, man, nou viv sou bidjè, brother. M fò w konn sa, man. Nou viv sou bidjè, man. Ok, jan m di w la, nou konn poko touche kòb nou fini. Èske w wè sa m di w la, man? M pale pou tout nèg ki Chili. Tout nèg ki Chili yo nèt, brother. M pale pou tout nèg ki Chili. Bref. M pale anpil wi la. Konprann? Pou m di w ke chemen se ou k pou trase l. Wè, pou m konkli, m t ap di, m t ap di ke lè m fin peye lekòl, fin peye tout bagay, epi m pa gen kòb nan men m. Pafwa tou lè m fè hora extra oubyen hora extra, jan ou di a, m pa konnen. Lè m fin fè, sa vle di lè anplis, hora extra ou extra hora. M pa konnen, m pa konfonn wi mo yo mesye. Wa ede m. Lè m fè l, lè m fè l, lè m fè l, e m jwenn yon ti bagay anplis nòmalman. E pafwa yon moun konn voye mande w yon kòb epi li tou takse w. Ou voye yon kòb ba li, epi l twouve l twò piti. Sa rive m. Sa rive m. Gon moun ki mande m 30 dola ameriken. M voye 20 dola ba li. Non. Li voye mande m 130 dola. Ok? Li voye mande m 130 dola. M voye 20 dola ba li. Epi di m, Jeff, ki derespektan sa, hein? M voye 130 dola, ou voye 20 dola, ki frekan sa? Ki frekan site sa? Moun nan pa konn mizè w non, man. 20 dola sa, se yon 20 dola m kite, m pa bipe. M ap mande pèmisyon m pase nan bis, m moute bis. 20 dola sa, se lèt m t ap achte. Paske w ap travay lannwit, w al lekòl pou te ka met ti lèt nan valiz pou w ap bwè tanzantan. 20 dola sa se manman m ki leve m san papa. 20 dola sa se fanmi mwen m te ka ede avè l wi. Èske nou konprann? Men lojikman, m jis di w ok, pa gen pwoblèm, m ap voye l ba ou, epi m voye l ba ou, epi ou twouve l twò piti. E m jis pa renmen sa, ok? M ap kouri sou 12 minit la wi, m pral fini. M salye nou tout. E m swete videyo sa rive lwen. E pi gen 3 bagay m ap di pou m fini. Kwè nan Bondye. Kwè nan Bondye. Al lekòl. Fè ekonomi. Se sa m di? Kwè nan Bondye ki kreye syèl la ak tè a, lanmè, sous dlo. Ou ka kwè nan yon lòt bagay, ok, sa se ou menm. Chak moun genyen ba yo. Al lekòl, chache yon bagay met nan tèt ou. Nòmalman, m se yon nèg ki lèd, ok? M lèd, m lèd, m lèd, lojikman m lèd. Men kèlke pa apre de 4 an la, 3, 4 an la, nou ka wè m pa lèd, wi. Menm si m lèd, wi. Paske lespri man, nou pa di kèt, misye gen konesans oubyen misye gen kèlke bagay, misye ka pale, misye etsetera. Epi nou pral twouve ke nèg sa pa lèd. Nèg nou t ap di t lèd apre 5 an, avan 5 an, avan 6 an, nou pral twouve nèg sa pa lèd paske gon bagay la. Èske nou konprann sa m di w la? Se al e kwè nan Bondye, al lekòl epi fè ekonomi. Fè ekonomi. Sa trè trè enpòtan. Menm si mwen menm nan kad m antre a m pa ka fè ekonomi. Ok? Sa vle di, m ap peye inivèsite pou m pa gen manman m k ap ede m isi a, ou konprann? M ap peye lekòl mwen, m ap peye bil, m ap fè tout bagay isi a, èske ou konprann? E pou tèt mwen, e mwen k granmoun tèt mwen la, men ou menm ki poko antre nan chemen lekòl, bagay sa yo, fè ekonomi. Tanpri souple, fè ekonomi. Ok? E mwen renmen nou anpil, se te avèk nou Lafontan Jephté Jeantelus Gonzalez. Lafontan Jephté Jeantelus Gonzalez. Mèsi, mwen renmen nou anpil. Tchaw. Sa k ap fèt tout moun? M salye nou. E sa pral depan de lè w ap gade videyo oubyen w ap tande l, paske li gen dwa an fòma odyo sèlman. E ki sa m pral pale? M pral pale de reyalite yon moun k ap viv aletranje. Nòmalman, m pa wè pa ki sa m ta kòmanse, sensèman. Men, èske yon moun ki aletranje ap byen pase? Jan kèk moun ap fè deba, swa Ayiti, swa yon moun ki nan lòt Anti, ki konsidere kèlke pa yon moun ki Ozetazini ap fè plis kòb oubyen ap byen pase, eksetera, jan nou kapab di l la. E m pral pale yon reyalite pou yon ti jèn, pou yon jèn ki swa Brezil oubyen ki Chili. E m ap kòmanse lè l fèt vini an. Ann pran egzanp, kankou mwen menm ki gentan gen 3 janvye, 3 premye janvye m pase isi a, sa vle di prèske 3 zan, m mèt di sa, ap viv deyò peyi m, deyò fanmi m, eksetera. An nou kòmanse lè w fèk vini nan yon peyi aletranje oubyen lè w fèk kite Ayiti, pa egzanp mwen menm. Lè w vini, si w pa gen moun ki resevwa w, omwen si w te gen yon kòb pòch, ou oblije pa yon moun menm si w pa t konnen l, pou l fè w dòmi yon kote epi pou ba l kòb, eksetera. Kòb la gen dwa fini, ou pa jwenn travay epi la, De la etan, moun nan pral kòmanse gade w mal nan yon sans paske isi, depi w pa gen kòb, ou prèske pa gen moun, pa gen zanmi, eksetera. E ann pran egzanp kounya, yon moun k ap travay 300 mil pèso, 350 mil pèso pa egzanp, yon moun ki ap etidye. Pa egzanp, yon moun ki ap etidye, ki ap touche 300, 350 mil pèso. E pou moun ki nan inivèsite, ki Chili oubyen ki Brezil, gen dwa konn sa m ap pale a. E pou nan inivèsite yon peyi, yon peyi ki pa peyi w, lojikman oubyen nòmalman, w ap soufri anpil. Paske imedyatman ou fin peye lekòl ou, e kòb ou ret nan men w lan, fò w peye kay, fò w peye, fò w achte manje, fò w peye bil yo, ou konprann, dlo, kouran, eksetera. Tout sa yo, wifi, eksetera. Tankou pa egzanp mwen menm, lè m fin peye inivèsite mwen, e m fin peye kay, m fin peye manje, e lojikman m prèske, kòman m te ka di sa? E m prèske pa rete anyen nan men m ankò. Ok? Nan sans sa fè m pale de sa, e m sonje yon lè, e gon demwazèl ki ekri m sou Facebook, men, nou zanmi, nou te zanmi, men pa zanmi kòmsi, kòman m te ka esplike sa? Depi m di yon moun bonjou, bonswa, m konsidere w kòm zanmi m. Kòm zanmi m, men ou pa zanmi zanmi m. Ou wè si w konprann sa m di, ou pa zanmi m reyèlman. Men m konsidere w kòm zanmi. Paske se pa paske m ba w lanmen, m zanmi w. Se pa paske m ap dòmi nan menm kay avè w, m zanmi w. An brèf, se sa m vle di. Epi, li ekri m sou Facebook, epi li di m, Jeff, m wè w pa chanje, m wè ou rete jan w ye a, eksetera. Ou pa chanje, vizaj ou toujou rete menm jan, menm ti nèg nwa, menm ti bagay, eksetera. M pa janm wè yon tenis 50, 60 dola nan pye w, bagay sa yo. Ok, so. Epi, m pa fè repons, se te sou Facebook. Nòmalman, m son moun, anvan m fè w repons, paske m son nèg m trè emosyonèl, oubyen, m pa konnen. M trè kòmsi awogan oubyen, ya. Brèf, m espere nou konprann sa m vle di a. Epi m pa fè l repons. Pandan m pa fè l repons lan, epi li ekri m ankò apre kèk 2 mwa, li ekri m ankò. Li di, Jeff, e m bezwen w wi. M di ok. M jis di ok. M di ok. Epi li di, e m pral lekòl la, e inifòm mwen kay bòs, e m ap bezwen tan, m ap bezwen tan. Youn nan bagay m pa renmen nan moun, nan men moun ki sanse ap mande w yon bagay, li tou takse w. Li pa konnen si moun, nòmalman nou menm ki ap viv Chili, e m pa pale pou moun ki Brezil yo non, m ap pale pou moun ki Chili yo, nou viv sou bidjè, ok? Nou konnen n ap depanse tan. Pafwa, kòb la, yo poko peye nou, kòb la fini. M pa konn si w konprann sa m vle di w la, kòmsi yo poko peye nou non. Nou kite fè tout kalkil, kalkil nou wè nou kèt, n ap rete 10 dola ameriken, nou wè n ap rete nan kòb la. Se jis pou m di w ke bagay yo pa twò twò fasil pou nou vre. E vre nou, sensèman, nou miyò kèk moun Ayiti, paske bagay yo rèd pa bò lakay. Epi, demwazèl la di m sa, epi m di l, ok, pa gen pwoblèm. Men, lojikman, mwen menm, te pou pale m de edikasyon, de sante w, m prèt pou m ede w. M prèt pou m fè yon sakrifis. Kòmsi, pa egzanp, si m te di, ok, m ap travay yon lè anplis pou m ka, ok, si m voye yon 50 dola ba ou, ay, brèf. Men a sèt epòk, si m raple m, m potko antre nan inivèsite a, men m te nan ba lekòl bagay klasik isi a, te refè klas bagay lòbèy bagay sa yo. Epi, li di m sa, m di ok, pa gen pwoblèm. M voye yon kòb ba li ke a sèt epòk, m pa janm voye kòb sa bay manman m ki fè m. M voye 155 dola ameriken ba li. Lè w voye 155 dola ameriken ba yon moun, ba yon moun ki Ayiti, moun ki Chili yo ka konprann sa m ap di a byen. Ou voye 155 dola ameriken ba yon moun, se kèlkepa. Kèlkepa yon gwo bagay ou fè, paske e Chili w ap viv, konprann? Brèf. E m pa di l, m pa di l, m pa di l sa, m pa raple l, se menm li menm ki te di m konsa, m pa janm met yon tenis nan pye m, m pa janm achte yon djakèt, pa egzanp, yon djakèt 50, 60 dola ameriken, djakèt m achte yo se djakèt 10 dola. Ou konprann? M pa t janm di l sa. M pa t janm di l se menm moun sa ou te di ki pa t met djakèt, ki pa t met tenis lan, se menm moun sa ki voye 150 dola ameriken ba ou a. M pa t fè l kalkil sa yo, m pa t di l tout bagay sa yo, èske ou konprann? Sa m vle di w pa la, se pou m di w ke nòmalman, gen de moun k ap toujou panse de ou, men reyisi a, se ou menm ki pou konnen l. Chemen an, se ou ki pou trase l, pa gen lòt moun k ap fè l pou ou, ok? Se ou menm ki pou trase l. Paske m konnen a chak soufrans, toujou gen yon ti siksè, oubyen yon gran siksè ki dèyè soufrans la. Ok? Pa egzanp, mwen menm, aktyèlman la, kòmsi, jan m di nou an, m nan inivèsite, bagay sa yo, e lojikman, lè m fin peye inivèsite, m konn ap soufri. E sa fè, nòmalman, m gen de moun m ap remèsye espesyalman, ok, ki ede m, ki toujou ede m nan yon sans. E nèg sa yo, se konseye m yo ye, kèlkepa se konseye m, e kèlkepa si m di yo, e mesye, m fin peye lekòl la la, m pa gen kòb m peye bil non, m pa gen 40 dola ameriken la m peye bil la non, e nèg yo prèt pou yo ede m, ok. An palan de Sandro Pierrevil e Sadrack Désir. De nèg sa yo, mesye, m renmen nou anpil, I love you so much. E an palan de de nèg sa yo, e brèf, m ap trè brèf, m sonje m pèdi yon telefòn, epi m fè 2 semèn, 3 semèn, e m pa gen telefòn. Men, youn nan bagay ki atire atansyon m sou bagay telefòn sa, se ke m konprann Chili se koukou k klere pou je w. Jan pwovèb la di, se koukou k klere pou je w. Paske mwen ap kouri sou yon minit la, epi gade videyo a vin twò long sou mwen la non. Epi, fè 2 semèn, m ap kouri sou 3 semèn pa gen telefòn. E a sèt epòk, sensèman, 2 mesye sa yo te ka ede m. An palan de Sandro e Sadrack Désir. Nèg sa yo te ka ede m, men a sèt epòk, tou de nèg yo pa t gen telefòn. Sandro, e swa yo te vòlè telefòn li, si m pa twonpe mwen. Epi Sadrack Désir, m kwè li gen iPhone, iPhone nan pa t ka pran chaj. Ok, malgre sa, malgre sa, Sadrack te gen yon telefòn, li prete mwen, yon telefòn li pa t sèvi avè l. Epi, chak kou m ap pale a moun, telefòn nan fèmen. Apre 3 semèn, m gen ap pale avè w la, telefòn nan fèmen. Men, sa t atire atansyon m nan sa, se paske, se pa bon telefòn nan pa bon non, se jès moun nan fè avè w la, ou konprann? Paske li di, m pa ka kite w atè non, baz. I love you so much, brother. Yeah, se pou m di nou, reyisi a, li depann de ou, pa gen lòt moun k ap fè l. Epi, lè m fin peye lekòl, fin peye bagay sa yo, se nèg sa yo ki konn ap ede m peye bil, etsetera. Pou m di w ke reyalite isi a, si w pa esplike yon moun li, yon moun ki Ayiti, ki Ayiti, e p ap konprann. Epi youn nan bagay m pa renmen moun fè m, brother. Tout aksè m nan, man. M still pa renmen sa, man. Yo, m pa renmen vre, man. Kòmsi ou vreman di m yon bagay ou tout aksè m. Ou pa konn bidjè m. Yo, man! Sa k gen la, brother? Yo, jere m 50 dola non. Mwa sa, m ap bezwen li. Bagay yo pa fèt konsa, brother, man. Nou menm Chili, man, nou viv sou bidjè, brother. M fè w konn sa, man. Nou viv sou bidjè, man. Ok, jan m di w la, nou konn poko touche kòb nou fini. Èske w wè sa m di w la, man? M pale pou tout nèg ki Chili. Tout nèg ki Chili yo nèt, brother. M pale pou tout nèg ki Chili. Bref. M pale anpil, wi, la. Konprann? Pou m di w ke chemen an se ou k pou trase l. Wè, pou m konkli, m t ap di ke lè m fin peye lekòl, fin peye tout bagay, epi m pa gen kòb nan men m. Pafwa tou lè m fè erè ekstra oubyen E la, hola extra, jan ou di a, m pa konnen. Lè m fin fè, sa vle di, lè anplis, hola extra ou extra hola. M pa konnen, m pa konfonn mo yo, mesye. Wa ede m. Lè m fè l, lè m fè l, lè m fè l, e m jwenn yon ti bagay anplis nòmalman. E pafwa yon moun konn voye mande w yon kòb epi li tou takse w. Ou voye yon kòb ba li, epi l twouve l twò piti. Sa rive m. Sa rive m. Gon moun ki mande m 30 dola ameriken. M voye 20 dola ba li. Non. Li voye mande m 130 dola. Ok? Li voye mande m 130 dola. M voye 20 dola ba li. Epi di m, Jeff, ki derespektan sa, hein? M voye 130 dola, ou voye 20 dola, ki frekan sa? Ki frekansite sa? Moun nan pa konn mizè w non, man. 20 dola sa, se yon 20 dola m kite, m pa bipe. M ap mande pèmisyon m pase nan bis, m moute bis. 20 dola sa, se lèt m t ap achte. Paske w ap travay lannwit, w al lekòl pou te ka met ti lèt nan valiz pou w ap bwè tanzantan. 20 dola sa se manman m ki leve m san papa. 20 dola sa se fanmi mwen m te ka ede avè l wi. Èske nou konprann? Men lojikman, m jis di w oke, pa gen pwoblèm, m ap voye l ba ou, epi m voye l ba ou, epi ou twouve l twò piti. E m jis pa renmen sa, oke? M ap kouri sou 12 minit la wi, m pral fini. M salye nou tout. E m swete videyo sa rive lwen. E pi gen 3 bagay m ap di pou m fini. Kwè nan Bondye. Kwè nan Bondye. Al lekòl. Fè ekonomi. Se sa m di? Kwè nan Bondye ki kreye syèl la ak tè a, lanmè, sous dlo. Ou ka kwè nan yon lòt bagay. Ok, sa se ou menm. Chak moun genyen bagay yo. Al lekòl. Chache yon bagay met nan tèt ou. Nòmalman, m se yon nèg ki lèd, ok? M lèd, m lèd, m lèd, lojikman m lèd. Men kèlkepa apre 2, 4 an la, 3, 4 an la, nou ka wè m pa lèd, wi. Menm si m lèd, wi. Paske lespri mwen, nou pa di kèt, misye gen konesans oubyen misye gen kèlke bagay, misye ka pale, misye etsetera. Epi nou pral twouve ke nèg sa pa lèd. Nèg nou t ap di t lèd apre 5 an, avan 5 an, avan 6 an, nou pral twouve nèg sa pa lèd paske gon bagay la. Èske nou konprann sa m di la? Se al e kwè nan Bondye, al lekòl epi fè ekonomi. Fè ekonomi. Sa trè trè enpòtan. Menm si mwen menm nan kad m antre a m pa ka fè ekonomi. Ok? Sa vle di, m ap peye inivèsite pou m pa gen manman m k ap ede m isi a, ou konprann? M ap peye lekòl mwen, m ap peye bil, m ap fè tout bagay isi a, èske ou konprann? E pou tèt mwen, e mwen k granmoun tèt mwen la, men ou menm ki poko antre nan chemen lekòl, bagay sa yo, fè ekonomi. Tanpri souple, fè ekonomi. Ok? E mwen renmen nou anpil, se te avèk nou e Lafontan Jephte Jeantelus Gonzalez. Lafontan Jephte Jeantelus Gonzalez. Mèsi, mwen renmen nou anpil. Tchaw. Sa k ap fèt tout moun? M salye nou. E sa pral depan de lè w ap gade videyo oubyen w ap tande l, paske li gen dwa an fòma odyo sèlman. E ki sa m pral pale? M pral pale de reyalite yon moun k ap viv aletranje. Nòmalman, m pa wè pa ki sa m ta kòmanse, sensèman. Men, èske yon moun ki aletranje ap byen pase? Jan kèk moun ap fè deba, swa Ayiti, swa yon moun ki nan lòt anti, ki konsidere kèlkepa yon moun ki Ozetazini ap fè plis kòb oubyen ap byen pase, eksetera, jan nou kapab di l la. E m pral pale yon reyalite pou yon ti jèn, pou yon jèn ki swa Brezil oubyen ki Chili. E m ap kòmanse lè l fèt vini an. Ann pran egzanp, kankou mwen menm ki gentan gen 3 janvye, 3 premye janvye m pase isi a, sa vle di prèske 3 zan, m mèt di sa, ap viv deyò peyi m, deyò fanmi m, eksetera. An nou kòmanse lè w fèt vini nan yon peyi aletranje oubyen lè w fèt kite Ayiti, pa egzanp mwen menm. Lè w vini, si w pa gen moun ki resevwa w, omwen si w te gen yon kòb pòch, ou oblije ba yon moun menm si w pa t konnen l, pou l fè w dòmi yon kote epi pou ba l kòb, eksetera. Kòb la gen dwa fini, ou pa jwenn travay epi la, de la etan, moun nan pral kòmanse gade w mal nan yon sans paske isi, depi w pa gen kòb, ou èske pa gen moun, pa gen zanmi, eksetera. E ann pran egzanp kounya, yon moun k ap travay 300 mil pèso, 350 mil pèso pa egzanp, yon moun ki ap etidye, pa egzanp, yon moun ki ap etidye, ki ap touche 300, 350 mil pèso. E pou moun ki nan inivèsite, ki Chili oubyen ki Brezil, konn, gen dwa konn sa m ap pale a. E pou nan inivèsite yon peyi, yon peyi ki pa peyi w, lojikman, oubyen nòmalman, w ap soufri anpil. Paske imedyatman ou fin peye lekòl ou, e kòb ou ret nan men w lan, fò w peye kay, fò w peye, fò w achte manje, fò w peye bil yo, ou konprann, dlo, kouran, eksetera. Tout sa yo, wifi, eksetera. Tankou pa egzanp mwen menm, lè m fin peye inivèsite mwen, e m fin peye kay, m fin peye manje, e lojikman m prèske, kòman m te ka di sa, e m prèske pa rete anyen nan men m ankò. Ok? Nan sans sa fè m pale de sa, e m sonje yon lè, e gon demwazèl ki ekri m sou Facebook, men, nou te zanmi, men pa zanmi kòmsi, kòman m te ka esplike sa? Depi m di yon moun bonjou, bonswa, m konsidere w kòm zanmi m. Kòm zanmi m, men ou pa zanmi zanmi m. Ou wè si w konprann sa m di w, ou pa zanmi m reyèlman. Men m konsidere w kòm zanmi m. Paske se pa paske m ba w lanmen, e m zanmi w. Se pa paske m ap dòmi nan menm kay avè w, m zanmi w. An brèf, se sa m vle di. Epi, li ekri m sou Facebook, epi li di m, e Jeff, e m wè w pa chanje, m wè ou rete jan w ye a, eksetera. Ou pa chanje, vizaj ou toujou rete menm jan, menm ti nèg nwa, menm ti bagay, eksetera. M pa janm wè yon tenis 50, 60 dola nan pye w, bagay sa yo. Ok, so. Epi, m pa fè repons, se te sou Facebook. Nòmalman, m son moun, anvan m fè yon repons, paske m son nèg m trè emosyonèl, oubyen, m pa konnen. M trè kòmsi awogan oubyen, ya. Brèf, m espere nou konprann sa m vle di a. Epi m pa fè l repons. Pandan m pa fè l repons lan, epi li ekri m ankò apre kèk 2 mwa, li ekri m ankò. Li di, Jeff, e m bezwen w. M di ok. M jis di ok. M di ok. Epi li di, e m pral lekòl la, e inifòm mwen kay bòs, e m ap bezwen tan, m ap bezwen tan. Youn nan bagay m pa renmen nan moun, nan men moun ki sanse ap mande w yon bagay, li tou takse w. Li pa konnen si moun, nòmalman nou menm nou menm ki ap viv Chili, e m pa pale pou moun ki Brezil yo non, m ap pale pou moun ki Chili yo, nou viv sou bidjè, ok? Nou konnen n ap depanse tan. Pafwa, kòb la, yo poko peye nou, kòb la fini. M pa konn si w konprann sa m vle di w la, kòmsi yo poko peye nou non. Nou kite fè tout kalkil, kalkil nou wè nou kèt, n ap rete 10 dola ameriken, nou wè n ap rete nan kòb la. Se jis pou m di w ke bagay yo pa twò twò fasil pou nou vre. E vre nou, sensèman, nou miyò kèk moun Ayiti, paske bagay yo rèd pa bò lakay. Epi, demwazèl la di m sa, epi m di l, ok, pa gen pwoblèm. Men, lojikman, mwen menm, te pou pale m de edikasyon, de sante w, m prèt pou m ede w. M prèt pou m fè yon sakrifis. Kòmsi, pa egzanp, si m te di, ok, m ap travay yon lè anplis, pou m ka, ok, si m voye yon 50 dola ba ou, ay, brèf. Men a sèt epòk, si m raple m, m potko antre nan inivèsite a, men m te nan ba lekòl bagay klasik isi a, te refè klas bagay lòbèy, bagay sa yo. Epi, li di m sa, m di ok, pa gen pwoblèm. M voye yon kòb ba li ke a sèt epòk, m pa janm voye kòb sa bay manman m ki fè m. M voye 155 dola ameriken ba li. Lè w voye 155 dola ameriken ba yon moun, ba yon moun ki Ayiti, moun ki Chili yo ka konprann sa m ap di a byen. Ou voye 155 dola ameriken ba yon moun, se kèlke pa. Kèlke pa yon gwo bagay ou fè, paske e Chili w ap viv, konprann? Brèf. E m pa di l, m pa di l, m pa di l sa, m pa raple l, se menm li menm ki te di m konsa, m pa janm met yon tenis nan pye m, m pa janm achte yon djakèt, pa egzanp, yon djakèt 50, 60 dola ameriken, djakèt m achte yo se djakèt 10 dola. Ou konprann? M pa t janm di l sa. M pa t janm di l se menm moun sa ou te di ki pa t met djakèt, ki pa t met tenis lan, se menm moun sa ki voye 150 dola ameriken ba ou a. M pa t fè l kalkil sa yo, m pa t di l tout bagay sa yo, èske w konprann? Sa m vle di w pa la, se pou m di w ke nòmalman, gen de moun k ap toujou panse de ou, men reyisi a, se ou menm ki pou konnen l. Chemen an, se ou ki pou trase l, pa gen lòt moun k ap fè l pou ou, ok? Se ou menm ki pou trase l. Paske m konnen a chak soufrans, toujou gen yon ti siksè oubyen yon gran siksè ki dèyè soufrans la. Ok? Pa egzanp, mwen menm, aktyèlman la, kòmsi, jan m di nou an, m nan inivèsite, bagay sa yo, e lojikman, lè m fin peye inivèsite, m konn ap soufri. E sa fè, nòmalman, m gen de moun m ap remèsye espesyalman, ok, ki ede m, ki toujou ede m nan yon sans. E nèg sa yo, se konseye m yo ye, kèlke pa se konseye m, e kèlke pa si m di yo, e mesye, m fin peye lekòl la la, m pa gen kòb m peye bil non, m pa gen 40 dola ameriken la m peye bil la non, e nèg yo prèt pou yo ede m, ok. An palan de Sandro Pierrevil e Sadrack Désir. De nèg sa yo, mesye, m renmen nou anpil, I love you so much. E an palan de de nèg sa yo, e brèf, m ap trè brèf, m sonje m pèdi yon telefòn, epi m fè 2 semèn, 3 semèn, e m pa gen telefòn. Men, youn nan bagay ki atire atansyon m sou bagay telefòn sa, se ke m konprann Chili se koukout klere pou je w. Jan pwovèb la di, se koukout klere pou je w. Paske mwen ap kouri sou yon minit la, epi gade videyo a vin twò long sou mwen la non. Epi, fè 2 semèn, m ap kouri sou 3 semèn pa gen telefòn. E a sèt epòk, sensèman, de mesye sa yo te ka ede m. An palan de Sandro e Sadrack Désir. Nèg sa yo te ka ede m, men a sèt epòk, tou de nèg yo pa t gen telefòn. Sandro, e swa yo te vòlè telefòn li, si m pa twonpe mwen. Epi Sadrack Désir, m kwè li te, li gen iPhone, iPhone nan pa t ka pran chaj. Ok, malgre sa, malgre sa, Sadrack te gen yon telefòn, li prete mwen, yon telefòn li pa t sèvi avè l. Epi, chak kou m ap pale a moun, telefòn nan fèmen. Apre 3 semèn, m gen ap pale avè w la, telefòn nan fèmen. Men, sa t atire atansyon m nan sa, se paske, se pa bon telefòn nan pa bon non, se jès moun nan fè avè w la, ou konprann? Paske li di, m pa ka kite w atè non, baz. I love you so much, brother. Yeah, se pou m di nou, reyisi a, li depann de ou, pa gen lòt moun k ap fè l. Epi, lè m fin peye lekòl, fin peye bagay sa yo, se nèg sa yo ki konn ap ede m peye bil, etsetera. Pou m di w ke reyalite isi a, si w pa esplike yon moun li, yon moun ki Ayiti, ki Ayiti, e p ap konprann. Epi youn nan bagay m pa renmen moun fè m, brother. Tout aksè m nan, man. M still pa renmen sa, man. Yo, m pa renmen vre, man. Kòmsi ou vrèman mande m yon bagay ou tout aksè m. Ou pa konn bidjè m. Yo, man! Sa k gen la, brother? Yo, jere m 50 dola non. Mwa sa, m ap bezwen li. Bagay yo pa fèt konsa, brother, man. Nou menm Chili, man, nou viv sou bidjè, brother. M fè w konn sa, man. Nou viv sou bidjè, man. Ok? Jan m di w la, nou konn poko touche kòb nou fini. Èske w wè sa m di w la, man? M pale pou tout nèg ki Chili. Tout nèg ki Chili yo nèt, brother. M pale pou tout nèg ki Chili. Brèf. M pale anpil, wi, la. Konprann? Pou m di w ke chemen se ou k pou trase l. Wè, pou m konkli, m t ap di ke lè m fin peye lekòl, fin peye tout bagay, epi m pa gen kòb nan men m. Pafwa tou lè m fè ela extra oubyen ela, ola extra, jan ou di a, m pa konnen. Lè m fin fè, sa vle di lè anplis, ola extra ou extra ola. M pa konnen, m pa konfonn wi mo yo, mesye. Wa ede m. Lè m fè l, lè m fè l, lè m fè l, e m jwenn yon ti bagay anplis nòmalman. E pafwa yon moun konn voye mande w yon kòb epi li tout aksè w. Ou voye yon kòb ba li, epi l twouve l twò piti. Sa rive m. Sa rive m. Gon moun ki mande m 30 dola ameriken. M voye 20 dola ba li. Non, li voye mande m 130 dola, ok? Li voye mande m 130 dola. M voye 20 dola ba li. Epi di m, Jeff, ki derespektan sa, hein? M voye 130 dola, ou voye 20 dola, ki frekan sa? Ki frekansite sa? Moun nan pa konn mizè w non, man. 20 dola sa, se yon 20 dola m kite, m pa bipe. M ap mande pèmisyon m pase nan bis, m moute bis. 20 dola sa, se lèt m t ap achte. Paske w ap travay lannwit, w al lekòl pou te ka met ti lèt nan valiz pou w ap bwè tanzantan. 20 dola sa se manman m ki leve m san papa. 20 dola sa se fanmi mwen m te ka ede avè l wi. Èske nou konprann? Men lojikman, m jis di w ok, pa gen pwoblèm, m ap voye l ba ou, epi m voye l ba ou, epi ou twouve l twò piti. E m jis pa renmen sa. Ok, m ap kouri sou 12 minit la wi, m pral fini. M salye nou tout. E m swete videyo sa rive lwen. E pi gen 3 bagay m ap di pou m fini. Kwè nan Bondye. Kwè nan Bondye. Al lekòl. Fè ekonomi. Se sa m di? Kwè nan Bondye ki kreye syèl la ak tè a, lanmè, sous dlo. Ou ka kwè nan lòt bagay. Ok, sa se ou menm. Chak moun genyen bagay yo. Al lekòl. Chache yon bagay met nan tèt ou. Nòmalman, m se yon nèg ki lèd, ok? M lèd, m lèd, m lèd, lojikman m lèd. Men kèlkepa apre 2, 4 an la, 3, 4 an la, nou ka wè m pa lèd, wi. Menm si m lèd, wi. Paske lespri mwen, nou pa di kèt, misye gen konesans oubyen misye gen kèlke bagay, misye ka pale, misye etsetera. Epi nou pral twouve ke nèg sa pa lèd. Nèg nou t ap di t lèd apre 5 an, avan 5 an, avan 6 an, nou pral twouve nèg sa pa lèd paske gon bagay la. Èske nou konprann sa m di la? Se al kwè nan Bondye, al lekòl epi fè ekonomi. Fè ekonomi. Sa trè trè enpòtan. Menm si mwen menm, nan kad m antre a, m pa ka fè ekonomi. Ok? Sa vle di, m ap peye inivèsite pou m pa gen manman m k ap ede m isi a, ou konprann? M ap peye lekòl mwen, m ap peye bil, m ap fè tout bagay isi a, èske ou konprann? E pou tèt mwen, e mwen t granmoun tèt mwen la, men ou menm ki poko antre nan chemen lekòl, bagay sa yo, fè ekonomi. Tanpri souple, fè ekonomi. Ok? E m renmen nou anpil, se te avèk nou Lafontan Jephte Jeantelus Gonzalez. Lafontan Jephte Jeantelus Gonzalez. Mèsi, m renmen nou anpil. Tchaw.